Wi ou non, èske legliz ta dwe pran lajan nan men yon moun ke yo sanksyone? Sa vle di, èske legliz ta dwe pran dim, ta dwe resevwa ofrand nan men yon moun ke yo sanksyone? Nou te fè yon videyo deja ki te pale de wi ou non èske legliz ta dwe sanksyone yon moun ki tonbe nan peche. Sa vle di yon moun, pandan l ap mache avèk Senyè a, epi l ta rive fè yon bagay ke legliz vin dekouvri entèl fè peche, sa entèl fè a Bondye pa vle. Epi yo ta di y ap sanksyone moun sa a. Èske legliz ta dwe sanksyone yon moun konsa? Si w pa ta ko gade videyo sa a, al gade l sou paj YouTube sa a, Ouvri zye w kretyen. Men jodi a, n ap pale de sijè sa a. Èske yon moun legliz sanksyone, wi ou non, èske legliz ta dwe pran ofrand nan men moun sa a? Nan sans sa, n ap di non. Legliz pa ta dwe pran ofrand nan men yon moun ke yo di yo sanksyone. Sa vle di, yon moun ki fè yon bagay ki pa nan volonte de Dye, epi legliz vin aprann, entèl fè peche, sa entèl fè a, Bondye pa dakò sa. Dèfwa, yo pa menm bezwen sanksyone w paske w fè Bondye yon bagay ou pa ta dwe fè. Menm prensip legliz la, depi w pa aplike l alalèt, yo konn sanksyone w pou sa. Men, daprè prensip Bib la, si yo sanksyone w nan legliz, yo pa ta dwe pran ofrand nan men w. Poukisa? Se paske Bib la di konsa, si w ap vin fè ofrand lan, epi pandan w ap apwoche pou fè ofrand lan, epi se lè sa a ou vin sonje vi espirityèl ou pa kòrèk, lavi w ap mennen an, li pa kòrèk a la volonte de Dye. Se lè sa w ap aprann, w ap sonje, konsyans ou ap bat ou, konsyans ou ap revele w ke w te pale ak sè entèl mal, oubyen w te fè yon bagay ou pa ta dwe fè, ou nan kont ak yon moun, oubyen tou vi espirityèl ou pa kòrèk a la volonte de Dye, ou p ap mennen yon vi ki nòmal jan Bondye mande l la. E kisa Jezi Kris di? Li di konsa, se pou w tounen ak ofrand lan. Ou pa menm bezwen fè ofrand lan. Ofrand sa, Bondye p ap resevwa l. Paske se pa ofrand lajan an ki enpòtan pou Bondye, men se ou menm menm. Lè w fè ofrand lan, ou bay lajan pou lèv la kapab grandi nan nesesite ki gen pou l ak lajan. Men an reyalite, David di konsa, ofrand ki fè Bondye plezi, se lè yon moun soumèt tout lavi l devan Bondye nan Som 51. Sa vle di se ou menm menm ki plis enpòtan pou Bondye. Kounye a, si ofrand w ap bay la gen valè, men ou menm k ap bay ofrand la, ou pa an valè, Bib la di ou pa menm bezwen bay ofrand sa. Paske valè ofrand lan, li pa detèmine de kantite ofrand lan ye. Non, se pa paske w bay 10 000 dola ki fè li ofrand sa gen valè. Se pa paske w bay 200 dola, 300 dola, 500 dola ki fè ofrand lan gen valè. Men se paske ti sa w genyen an, menm si l te yon penich, se paske ou fè efò pou lavi w fè Bondye plezi, pou fè efò pou mennen yon vi sanntifye, yon vi pirifye. Piske w ap mennen yon vi pirifye, ebyen ofrand w ap bay la pirifye osi, paske ofrand lan li detèmine pa reflè lavi w. Si lavi w pa kòrèk devan Bondye, ofrand lan tou pa kòrèk. Men si lavi w kòrèk nan efò w ap fè pou sèvi Bondye, mwen byen di, nan efò w ap fè pou sèvi Bondye, ebyen Bondye ap resevwa ofrann sa a selon efò ou fè. Se sa fè Jezi di konsa, si ou santi pandan w pral fè ofrann nan, gen yon bagay ki pa mache byen, ou mèt tounen. Tounen ak ofrann lan, al ranje bagay ki pa mache byen an. Si se kont ou te genyen ak yon moun, chache jwenn ak moun nan, pale ansanm avèk li. Si se yon bagay ki pa t ale ant ou menm avèk Bondye, swa moun pa t wè, oubyen menm si moun te wè, aranje sa. Epi lè w fin aranje sa, ou ka tounen fè ofrann lan, se lè sa ofrann sa a, li vin agreyab devan zye Bondye. Kounye a, si w fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, legliz menm vin rive konn sa, jiskaske yo menm di se entèl, nou sanksyone w. Pwen entèl, nou sanksyone. A vle di, si ou te konn fè yon bagay legliz la, ou p ap ka fè l ankò. Lè yo sanksyone yon moun legliz, si w te konn dirije, ou p ap ka dirije ankò. Si w te konn preche, ou p ap ka preche ankò. Si w te konn jwe mizik, ou p ap ka jwe mizik ankò. Kèlkeswa sa ou te konn fè legliz la, ou p ap ka fè l ankò paske w sanksyone. Yo menm gen yon ban dèyè pou moun ki konsa. Sa depan de yo. Li ka yon mwa, li ka 3 mwa, li ka 6 mwa, li ka yon ane, li ka 2 ane. Se yo menm k ap deside, men kantite dèfwa. E lè w vin a ofrann lan, yo konn asepte w fè ofrann. Non. Legliz pa ta dwe pran ofrann nan men yon moun ke yo sanksyone. Si w di entèl pa nan kondisyon pou l preche, li pa nan kondisyon pou l bay ofrann tou. Si w di entèl pa nan kondisyon pou li dirije, li pa nan kondisyon tou pou pran dim nan men l. Paske se pa lajan ki enpòtan pou Bondye, men se moun nan. Jan m sot di talè a, ofrann nan reflete lavi espirityèl moun nan. Si moun nan pa kòrèk nan sèvis l ap mennen ansanm ak Senyè a, nan sèvis li anndan legliz la, moun sa pa kòrèk tou nan èd li. Wi, moun sa pa kòrèk nan lajan l ap bay, nan ofrann l ap bay. Okontrè, legliz dwe kenbe moun sa pou li aranje lavi espirityèl li. Se sa fè, se pa sanksyon ki enpòtan pou Bondye, men se lavi espirityèl moun sa ki enpòtan pou Bondye. Avèk moun ki cho pou sanksyone moun yo, men sa Labib di. Bib la di, yo te kenbe yon fanm ki t ap mennen movèz vi nan adiltè. E lè yo kenbe fanm sa nan adiltè, lalwa di, moun yo ki kenbe, lè yo kenbe yon moun nan adiltè, lalwa di konsa, sou pozisyon de temwen, yo ka lapide moun sa. E yo di yo kenbe fanm sa nan adiltè an flagran deli. Sa vle di se pandan l ap fè sa menm yo kenbe l. E lè yo mennen l bay Jezi, pou yo, Jezi di dènye mo a, pou Jezi sèlman di, moun ki te kenbe l la, nou mèt tire temwen yo, nou mèt aji, epi pou yo lapide. Ou konn sa Jezi di? Jezi di avèk temwen yo, se vre gen temwen ki prè pou lapide, gen temwen ki prè pou sanksyone. Men l di, nou menm ki kenbe l nan adiltè a, dapre lalwa li dwe lapide. Men dapre lalwa, èske moun ki vòlè tou pa ta dwe lapide? Èske lalwa pa jije moun ki vòlè? Èske lalwa pa jije moun ki nan fònikasyon? Se vre, nou wè peche entèl la, nou kondane l, nou sanksyone l. Men se nou menm ki fè peche yo poko wè a. Peche sa pa parèt avi. Nou tèlman entèlijan, peche a poko devwale. Èske pechè ka jije pechè? Èske pechè ka sanksyone pechè? Nan sans sa a, nou pa dwe ap di ti krik ti krak nou di n ap sanksyone. Non, nou pa gen manda pou sanksyone. E lè nou sanksyone yon moun, fòk nou konnen Bib la di, sa nou mare sou tè a, li mare nan syèl la. Sa vle di, lè nou sanksyone yon moun, nou enpeche moun nan fè yon travay pou Bondye, paske l te fè yon bagay li pa ta dwe fè, se pou n konnen lavi espirityèl moun nan sanksyone, lavi fizik li sanksyone. E moun ki sanksyone moun sa, se temwen li ye, paske se li ki dakò yo sanksyone l. Defwa, e li k pwononse sanksyon an. Tout moun ki te reyini lè sanksyon an, yo responsab, yo koupab. E si moun sa ta mouri nan sanksyon an, nan jou jijman an, nou tout la, nou gen dènye mo, espesyalman moun ki te pwononse sanksyon an. Se sa fè kè m fè m mal lè m wè gen legliz k ap sanksyone moun pou 2 zan, pou 3 zan. O! Tout tan sa a, 2 zan, 3 zan. M pa bezwen di w pou dè e dè zane. Wi, lè w sanksyone yon moun, ou pa ta dwe pran ofrann nan men l, paske moun sa, daprè nou, moun sa pa nan kondisyon pou l sèvi Bondye. E pa sa, se paske l fè Bondye fache, paske l fè peche, ki fè nou di li p ap ka fè sèvis pou Bondye. Li pa ka moute chè a, li pa ka fè sesi, li pa ka fè sela. Ebyen, li pa ka bay ofrann tou, li pa ka bay dim tou. Paske dim nan fè pati bagay ki sakre nan asanble a. Pa gen afè adorasyon plis enpòtan ke ofrann. Ofrann nan tou se yon tip dadorasyon. Wi, ou pa ka di entèl pa ka kenbe mikwo, men l ka lonje anvlòp la. Bann mechan, wi, bann mechan. Atansyon, moun k ap sanksyone yo, lè w sanksyone yon moun, sa vle di ou responsab sanksyon an. Wi, ou responsab sanksyon an. Ou se chèf sanksyon an. E nan dènye jou a, si w pa degaje w pou retire moun sa anba sanksyon an, ou ta kite l ale nan sanksyon sa a, ebyen m kapab di w pitit mwen, ou gen yon gwo chaj sou do w. Gade sa Jezi te ekri, moun ki te prè pou yo sanksyone fanm sa yo te kenbe nan movèz vi a, gade lè yo te pran konsyans sa yo te fè.